Men zen an, men zen an. Si nou bezwen konn zen an fèt, kot Ti Pre jwenn nan pwen an fèt. Medam, mesye, bonswa. Jodi a se madi 14 avril 2020. Lavwadlamerik kontan antre lakay ou yon lòt fwa ankò pou l prezante w yon pwogram an lang kreyòl ayisyen. Mwen se Jacquelin Belizaire. Kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a. Ayiti, kowonaviris, nan yon diskou prezidan Jovenel Moïse mete devan pèp la, li mande yon lòt fwa ankò solidarite pandan ke ministè sante piblik ak popilasyon di genyen 40 ka konfime, pami yo 3 mò. Etazini politik, Etazini eleksyon, ansyen prezidan Barack Obama andose kandidati ansyen vis prezidan l Joe Biden 24 è anviwon apre senatè Bernie Sanders te prezante ofisyèlman andosman pa li. Etazini, kowonaviris, Prezidan Donald Trump twouve l nan yon gwo lit ak pi fò nan gouvènè peyi a pou reouvèti kèk aktivite nan peyi a. Se pwen sa yo avèk lòt ankò nou pral devlope pou ou nan yon ti moman. Rete branche ou sou Lavwadlamerik, n ap emèt depi Beltsville nan eta Maryland. De la nation dans une dynamique nouvelle. My fellow Americans. Medam, Mesye, bonswa yon lòt fwa ankò. Mèsi dèske w chwazi Lavwadlamerik pou enfòme w. N ap emèt depi Beltsville, nan eta Maryland. N ap kòmanse avèk yon mizajou sou kantite moun ki mouri e ki enfekte anba pandemi kowonaviris la nan peyi Dayiti. Daprè dènye bilten Ministè Sante Piblik ak Popilasyon, gen 40 moun ki enfekte ak maladi a, pami yo genyen 3 ki mouri. Ebyen se nan menm moman sa a, yè lendi a, prezidan Jovenel Moïse mete devan pèp ayisyen yon diskou kote l lanse yon apèl pou solidarite pandan ke l remèsye anpil moun ki ap pote kontribisyon yo nan lit kont pwopagasyon pandemi kowonaviris la. Yon lòt fwa ankò, li mete aksan sou travay komisyon miltisektoryèl la, daprè li k ap fè yon ekselan travay. Nou menm, nan peyi Dayiti, Leta ap fè tout sa l kapab pou bay swen nan espas ki rezève pou sa yo. Men sa ki pi enpòtan ke nou dwe konnen, nou tout, Ayisyen, fò nou pote kole. Lè m di pou n pote kole, fò nou kolabore, paske lè Leta pran desizyon, l ap mete espas sou pye ki pou bay moun yo swen, nou menm, fò nou pwoteje yo. Fò n travay pou ke espas sa yo, yo toujou la, pou ka pèmèt lè bagay la, se pa sa n ap swete, men si l rive gen anpil moun ki atenn de maladi a, fò n ka pran swen yo. Dezyèmman, m ap di nou fò n pa gade moun ki malad ak kowonaviris la mal. Nou sonje istwa peyi isit, lè, ann ale pi lwen, menm avan sida, lè moun te konn gen tibèkiloz, yo konn di, way, moun sa TB, pa pwoche kote l. E poutan, jodi a, nou wè kòman ke mantalite yo ap chanje e bon jan tretman jwenn pou tibèkiloz. Se menm jan pou lè maladi sida te rive tou. Jodi a, m ap di nou, yon moun ki gen maladi kowonaviris lan, se yon moun k ap soufri nan kò li, nan lespri li, nan nanm ni. Li bezwen soutyen nou. Li bezwen ankadreman nou. Li pa bezwen imilyasyon nou. Paske lè w imilye yon moun ki malad, li grav anpil. Moun ki malad bezwen atansyon nou. Li bezwen èd moral moun ki pi pwòch li, fanmi li, zanmi li, tout moun ki bò kote l. prezidan Jovenel Moïse. Enben nan menm jounen yè lendi 13 avril 2020 an, genyen RDNP ki te rankontre ak laprès, enben pati RDNP a ki li menm denonse jan pouvwa an plas la ap jere pandemi kowonaviris la. Opasite ak inefikasite ki genyen nan kesyon sa kapab kreye mefyans nan popilasyon an, refleksyon Mirlande Manigat, prezidant donè RDNP. Nou tout, nou konsène pa bagay sa a. Men moun ki pi konsène, se Leta. E Leta sa a, nou gen pwoblèm avè li. Poukisa? Paske nou pa kwè li. Nou pa kwè ke sa y ap di nou an. Nan Leta, kapab gen moun ki serye. Men moun ki serye yo, vwa yo toufe. E sa y ap di nou, nou pa fin kwè l. E nou gen rezon pou n pa kwè. Si n ap gade sa k ap pase akote nou an Repiblik Dominikèn, sa k ap pase Etazini, nan lòt peyi ewopeyen yo, nou kapab di, èske se vre sa yo di nou an? Moun ki pran maladi a, moun ki geri, moun ki mouri, nou pa konnen. Se poutèt sa, m ap rele anmwe avè nou, poze Leta yon pakèt kesyon. Di nou verite a jan l ye. Nou pa timoun piti. N ap kapab sipòte verite a. Nou kreye 2 komisyon. Nou konnen gen moun serye ladan l. Men kisa y ap fè? Kote pati politik yo nan komisyon sa a? Kot sendika yo? Kote sosyete sivil? Kote legliz yo? Kote entelektyèl yo? Kote jèn yo? Kote polisye yo? Kote fanm yo? Kote doktè yo? Kote enfimyè yo k ap travay pou nou, k ap riske vi yo? Fòk nou pa bliye sa. Moun k ap travay nan lasante, yo menm, yo riske vi pa yo e yo pa genyen enstriman pou yo travay. Ki moun ki pral defann Ti Sentaniz avèk Ti Jozèf ki nan malsite? Kisa y ap fè pou yo menm tou, de menm ke ou menm, nou menm k ap gade m nan, k ap koute m, mwen menm tou, nou kapab pran tout moun, nou egalego nan bagay sa a. Mwen menm, ki pi gran pase nou tout ki la a, m ap di nou, li lè pou nou kole zepòl nou. Li lè pou nou reflechi. Nou menm nan RDNP, nou bay mouvman an avèk sekretè jeneral nou an ki bay direksyon, ki gen yon pakèt lide ke l pral pataje avèk nou. Li pa le moman pou nou bese bra, ni pou nou pèdi fòs. Okontrè, m ta mande nou, ann mete fòs nou ansanm. Madam Mirlande Hyppolite Manigat se prezidant donè pati RDNP, Rassemblement des Démocrates Nationaux Progressistes. Yon lòt kote, abitan Deno, senkyèm seksyon kominal Petyonvil, gen gwo difikilte pou yo respekte konsiy pou yo pa trape maladi kovid 19 la. Yon repòtaj Masiado Vilmé depi Pòtoprens. Lavwadlamerik, sa k gen bò isi a la a, menm si nou ta genyen 1000 kamyon dlo, l pa t ap sifi pou yon semèn. Nan ti lokalite sa ki la a, m pa bezwen di w pou dlo potab. M ap di sou chèn televizyon sa a, nou gen yon moun ki t ap pòte yon bebe, e pa manti m ap fè. Moun nan koz ke li pèdi lavi li, li mouri an mal danfan paske pa gen wout 1, pa gon lopital. Pa wè gade pou wè, pa gon poto, pa gon yon anpoul liminez nan wout la leswa lè yo bay kouran. Nou konn fè 3 jou san li menm. E se yon kouran prive li ye. Se pa konsa. Se pa konsa ditou. Sa se deklarasyon yon sitwayèn ki abite Dano nan senkyèm seksyon komin Petyonvil. Yon lokalite ki parèt pa gen okenn enfrastrikti. Chantal k ap viv Dano depi 10 lane esplike li prèske enposib nan lokalite sila pou yon moun respekte konsiyn pou pa trape maladi kovid 19 la. Pi gwo pwoblèm nou gen la se pwoblèm dlo. W ap kalkile w pou soti la, lapli pa tonbe, pou desann nan rivyè a pou al dèyè dlo. Kontwole pou wè w sou moto w ap monte la, li pa dous. Avèk yon moun ki avèk yon bokit k ap monte la, se pa menm bagay. Imajine w yon pèsonaj tankou m k ap monte ak yon bokit dlo, se pa menm bagay. Nan monte an m ka pran inèdtan pou m monte sèlman. Yon kalvè dlo, Madam Jean Pierre k ap viv Dano depi kèk tan, ap monte tou. Pou sot la, pou desann Fatima, ou mache twa kadè. A desann nan wi, pou monte ti mòn nan nou wè a, ou pran inè de tan. Gen dè fwa moun nan yo desann podyab avèk ti galon y al pran dlo, rivyè la seche, pa gen, sechrès. Sou kote konsiy ijyèn yo abitan Dano pa ka respekte akoz pwoblèm dlo a, modòd konfinman an tou pa rive respekte si nou dwe kwè pastè Vendredi Chrisner ki pa manke pa swiv konpòtman sitwayen yo nan Dano. Se souvan moun yo lan lari ap monte desann. E gen moun si yo pa sòti tou yo pap manje. Konprann? Gen moun se ojoulejou yo viv, yo di w, gen k di w yo pito mouri lan lari an pase yo kite lafen touye yo lakay la. E nan ka sa w oblije pa ka kont yo. Si abitan Dano pa rete konfine, se akoz aktivite ekonomik ki manke nan lokalite a. Antouka, se sa Fanfan Henry, yon jèn nan Dano fè n konprann. Se pa tèlman respekte nou pa ta respekte sa non. Se kòmsi yo di nou vrèman pou nou rete lakay nou, pou nou pa pran lari, pou nou pa al okenn kote. Men lefètke nou menm nou pa gen yon grand antrepriz bò isit lan, non sèlman tou nou pa gen yon moun ki pase bò isit lan kòmsi ki pou ta pale ansanm avè nou, ki pou ta èd nou bò isit lan, nou oblije defwa e lari an pou nou pran. Nou oblije nou pran lari an kanmenm malgre nou pote anpil atansyon ansanm avèk li. Nou pa al kote l lwen, nou evite kote t gen anpil moun men defwa kanmenm nou oblije pran lari paske se sòti pou nou sòti nan lari an pou nou al achte, pou nou fè yon seri de bagay, nou oblije nou sòti nan lari an kanmenm. Fas ak tout difikilte y ap konnen, abitan Dano pa janm bouke reve yon jou pou otorite yo mande sa yo pote pou vann. Lè yo di y ap voye bagay pou nou nan Mon Cash, y ap pase, y ap pase moun Dano nan betiz. Fòk ke le gouvernement, le président Jovenel Moïse degaje l kout ke kout pou l òganize bò la yo. M pa konn pou lòt kote a. Se pa pou yo chita dèyè nan è kondisyone a, pou yo byen, byen vèti, byen kostime, pou y ap pale du beau français. Fòk yo vin la pou pèp sa la pale kreyòl la avèk yo. Bon, si leta omwen te mete dlo pou nou, nou ta gentan soulaje avan kowonaviris, nou ta kowona vini, nou t ap benyen souvan, nou t ap lave men nou souvan. Nou pa t ap bezwen diri nan men leta, men depi nou te gen dlo pou nou te wouze lakay nou, nou ta gen ti pye plan ki ta pouse, menm lè w gon pye epina, ou ta pouse l, ou ta bouyi l, ou t ap soulaje. Masiado Vilmé Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado Vilmé, toujou konsènan kowonaviris la, nan yon rankont Lavwadlamerik avèk lidè Pitit Desalin nan, ansyen senatè Moïse Jean Charles, enben li menm li yon lòt fwa ankò li mande solidarite, yon ide k ap travèse tout klas politik la. Mesye Moïse Jean Charles. Jodi a, nou envite laprès pale, ekrit e televize, pou n derape yon gwo aktivite nan zòn metwopolitèn nan. Non sèlman nou Pitit Desalin, nou pral mete plizyè sant pou konbat kowonaviris la nan tout peyi an. Men an menm tan tou, nou pral aspèje tout kote popilasyon an ap frekante yo, lopital yo, pòs polis yo, mache piblik yo, gwo magazen yo, answit devan radyo, devan televizyon yo, kote ki gen estasyon bis yo. Nou pral aspèje tout kote sa yo. Nou p ap itilize ni klowòks, ni lòt eleman. Nou pral itilize yon pwodui ki vrèman enpòtan, ki se safran. Nou ba yo kach-ne, nou ba yo jilè, nou ba yo linèt pou yo mete nan zye yo, nou ba yo ponp pou y al aspèje yon seri de kote e nou mete yon dizèn pikòp a la dispozisyon yo pou yo ka fè deplasman. Nou pran plizyè machin dlo tou, nou mete deyò a pou n lage pwodui an ladan l e se dlo sa yo pral itilize pou aspèje yon pakèt kote. M te di avan aktivite an derape, nou te envite laprès pale e ki te televize pou n te vin di yo pitit Desalin pa ka lage peyi a paske Leta pa pran responsablite l. Ansyen senatè Moïse Jean Charles ki te nan mikwo e devan kamera korespondan nan Pòtoprens Ronan Toussaint. Mezanmi, nou wè ke kowonaviris la se pa yon jwèt, se pa yon blag. Prezidan Jovenel Moïse di l yè nan diskou l la, e chif k ap vin jwenn nou yo, statistik k ap vin jwenn yo, di ke vrèman kowonaviris la se pa yon jwèt, se yon bagay tout bon. E mèt kò, veye kò, atansyon pa kapon. Men sentòm kowonaviris la, lafyèv, tous, ak difikilte pou respire. Kèk konsèy. Rele doktè si ou devlope sentòm oubyen si ou te an kontak avèk yon moun ki malad. Rele doktè tou si ou te fè yon vwayaj sa pa gen lontan nan yon peyi oubyen rejyon ki deja genyen epidemi an. Prevansyon oubyen fason pou anpeche maladi a antre sou ou. Evite kontak sere avèk yon moun ki deja malad. Pa touche je w, nen w ak bouch ou si w remake y ap fè dlo. Rete lakay ou si w malad lè w malad. Lè w ap touse oubyen etènye, kouvri figi w avèk yon Kleenex, epi jete Kleenex la nan poubèl. Wi, se mèt kòk veye kò, atansyon pa kapon mezanmi, ann tande tout konsèy e konsiy ke otorite yo mete sou plas. Ou toujou sou Bèlvil nan eta Maryland, tankou ou kapab wèl, solèy la on lè desann, on lè li monte. Nou pral nan pwovens kounye a, pi presizeman nan depatman Latibonit, kote ke daprè sa responsab sante yo di, apati de jodi madi 14 avril la, ap gen yon sant dizolman nan rejyon an. Fò n di ke pandan wikenn nan te genyen inogirasyon yon sant triyaj e karantèn pou moun ki ta prezante de siy kovid 19 la. E nan sans sa a, korespondan nan Pòtoprens, Renan Toussaint te rankontre avèk senatè Youri Latortue ki li menm li fè de don pwodui avèk materyèl medikal e li menm bay kach tou. Korespondan nou nan Pòtoprens, Renan Toussaint te pale avèk senatè Youri Latortue ki se lidè Ayiti an aksyon. Wikenn nan, nou te Latibonit pou ke nou te monte 2 sal dizolman pou moun ki kontamine nan kowonaviris. Gen 2 gwo lopital Latibonit ki se lopital Sen Nikola ki Senmak e lopital Lapwovidans ki Gonayiv. E nou panse ke l te enpòtan ke lopital sa yo, yo te dwe genyen yon sant dizolman pou lè jan aten di kowonaviris. E nan sans sa a, de konsè avèk doktè Saint-Fleur de lopital Sen Nikola, doktè Marcel e doktè Jude de lopital de Gonayiv, nou te arive, ebyen, monte 2 sal dizolman yo. E mwen menm, mwen te kwè l nesesè apati de efò sa yo pou ke nou te ekipe yo. E se sa fè ke sipò ke nou pote nan kesyon an, se bay 1 milyon 500 mil goud de materyèl e an don e a lopital sa yo, e an materyèl e an ekipman. E lè nou te rive Senmak, te vizite sal la, nou te wè ke y ap travay ladan l, e nou te remèt 2500 pè de gan, de gan mediko, nou te remèt kès sanitizer, nou te remèt kès savon, nou te remèt matla pòtab, nou te remèt menm tou vantilatè pou ayere sal la, piske an definitiv se yon sal flanban nèf ke yo t ap mete sou pye. Sa se a lopital Sen Nikola de Senmak. Nou byen kontan ke administratris Madam Chantal te resevwa nou e apre sa nou te pran direksyon Gonayiv kote nou t al remèt menm nonb ekipman yo, 2500 pè de gan, sanitizer, li pòtab, savon, kit dijyèn e egalman solisyon alkowolik pou ke moun yo ka lave men yo. Youri Latortue se lidè Ayiti an aksyon. Mezanmi nou konnen nou gon nouvo ribrik sou Lavwadlamerik chak aprè midi. Yè nou te resevwa avèk plezi Carel Pèd. Jodi a nap resevwa yon lòt jounalis ankò ki se Guy Webern Guerrier alyas Guy Wewe. Se yon kominikatè sosyal, yon jounalis kiltirèl, animatè de radyo. L ap di nou li menm kijan ke li jere peryòd kowonaviris la alòske nou konnen pa gen anpil aktivite mizikal e aktivite kiltirèl. Guy Wewe reponn kesyon nou. N ap di w ke s on peryòd ki trè difisil pou sektè mizikal la, kote ke pratikman pa gen aktivite ditou. E de mwen menm pèsonèlman, m ap eseye gade kijan m ka rann emisyon an itil pou kominote a pandan n ap itilize espas la pou n fè e sansibilizasyon e pou n pase konsiy, konsèy a popilasyon an sou konpòteman yo sipoze genyen nan moman konfinman an. Donk, n ap eseye tou gade kijan nou ka envite atis yo, paske nou konnen atis yo se de vwa otorize ki ka pèmèt moun yo konprann mye anplè dega maladi sa a ka fè. E lòt bagay nou eseye fè tou, se eseye kreye anbyans pou moun yo, piske nou nan yon kontèks vrèman stresan, kote ke moun yo pa menm twò rann yo kont de sa. Pafwa, m panse ke se sa, nou kontinye ap divèti. Se vre nou pa ka pedale pa rapò a kreyativite oubyen mank de kreyativite ki gen, men m panse se le moman pou n tounen sou yon seri de bagay, raple moun yo de bon moman. M panse se yonn nan meyè mwayen ke nou ka ede yo chase strès, lè y ap raple yo de moman yo te viv, e de moman yo te konnen, swa avèk de mizik, avèk de konpozisyon, de fòmasyon mizikal, retounen sou de ti zistwa pou pèmèt yo kanmenm rete akwoche, e paske nan moman an la, li vrèman difisil pou moun yo lakay yo, avèk anpil strès, anpil kolè ap fèt, anpil emosyon ap degaje. M ka di ke se yon moman ki difisil. Donk, n ap eseye adapte emisyon an a kontèks la, nan non sèlman bay moun yo konsèy, men osi ede yo pase moman difisil sa ki pote anpil strès. Donk, tankou yon telespektatè te mande, se te Guy Wewe, ki se yon jounalis kiltirèl, ki t ap di nou plizoumwen kijan ke li jere peryòd pandemi kowonaviris la. Mesye sa yo, y ap gen pou yo retounen ankò, menm jan avèk Carel Pèd e Guy Wewe, y ap gen pou yo retounen yon lòt fwa ankò. Epi nou resevwa deja de demand, n ap travay sou yo. Ou sou Lavwadlamerik, n ap emèt depi Washington DC, n ap pran poz anvan nou antre nan aktyalite a sou plan entènasyonal, sitou kowonaviris Ozetazini e aletranje. Ou toujou sou Lavwadlamerik pou yon pwogram espesyal. Mwen se Jacquelin Belizaire. Kounye a nou pral pale de kowonaviris Ozetazini e aletranje. E jounen jodi a Ozetazini genyen yon konfli, yon chirepit ant prezidan Donald Trump avèk pifò nan gouvènè peyi a sou ki lè, ki jan y ap reouvri yon pakèt aktivite nan peyi a. Nou konnen lekòl fèmen, lòt aktivite ankò fèmen, menm fwontyè peyi a fèmen. Jean Robert Philippe ap di nou plis depi Hyattsville nan eta Maryland. Yon ti dife boule ant gouvènman federal la avèk eta yo kòmanse Ozetazini pou konnen kilès nan yo 2 a ki gen dwa deside sou reyouvèti peyi a nan moman kowonaviris la ap fè pale de li. Gouvènè sou kot ès avèk lwès Etazini yo fòme yon pak pou deside ki lè y ap relouvri ekonomi yo. Gouvènè eta New York la, Andrew Cuomo, di eta l ap dirije a mete avèk New Jersey, Connecticut, Pennsylvanie, Delaware, Rhode Island avèk Massachusetts pou prepare yon plan pou nonmen yon responsab sante piblik avèk ekonomik. Gwoup sa a pral travay pou fè rekòmandasyon ki lè eta yo kapab relouvri ekonomi yo. Sou kot wès la menm, Kalifòni, Washington avèk Oregon fòme menm alyans sa a. Anons sa a sanble li antisipe anons administrasyon ameriken an pral fè pou l anonse fòmasyon yon komisyon pou etidye yon dat pou relouvri aktivite ekonomik peyi a. Let me just tell you very simple. I'm going to put it very simply. The President of the United States has the authority to do what the President has the authority to do, which is very powerful. Pandan pwen de près komite Mezon Blanch sou kowonaviris la fè lendi 13 avril la, Prezidan Donald Trump di li gen pouvwa pou li mete akote desizyon eta yo ta pran paske se li menm ki chèf gouvènman federal la. Nan moman pèsonn poko konnen ki lè lavi ap reprann Ozetazini, plizyè eta, tankou eta Maryland, ap anvizaje posibilite pou ouvri klas yo an liy yon fason pou evite ekolye yo pa pèdi ane eskolè a. Personally, I enjoy not needing to leave the comforts of my home and also I enjoy having less work. Katrina Shemke, ki nan sizyèm ane segondè, di, Pèsonèlman, mwen pa renmen abandone konfò mwen genyen lakay mwen. Mwen kontan tou lefètke mwen pa gen anpil devwa pou m fè. There's a huge learning curve for all of our teachers, as well as our students, to become accustomed to this technology. Di genyen yon gwo diferans pou anseyan yo avèk ekolye yo ki dwe abitye avèk teknoloji epi replike an liy enstriksyon ke yo abitye ofri nan sal de klas yo. Jodi a, nou dwe fè klas yo a domisil. Kowonaviris la afekte yon lòt kategori nan sosyete a, pòv yo, malad yo avèk pèsòn aje yo. Nan kapital federal amerikèn nan, Washington DC, gen yon gwoup ki rele DC Dream Team k ap fè yon diferans pandan pandemi an. I'm not working anymore, so I come over here to get food. Margaret, ki se yon kliyan DC Dream Center a, deklare, Jodi a, mwen vin chache manje isit la poutèt mwen p ap travay. Tammy, yon lòt benefisyè pwogram nan, deklare, M ap lite seryezman pou m manje. Mwen se yon manman 5 timoun, mwen pa gen gwo mwayen. Isit la nan avantaj mwen avèk fanmi m. When we realized that the city was going to close its schools on March. Ernest Clover, direktè egzekitif DC Dream Center a, deklare, Lè mwen te reyalize ke lameri ta pral fèmen tout lekòl piblik yo 16 mas pase a, nou te kòmanse louvri pòt nou pou n te ofri 100 repa chak jou. Jodi a, nou ofri plis pase 200 repa chak jou. Sant lan ofri kliyantèl la lòt kalite pwodui nesesè, manje ki pa perisab pou n site sa yo sèlman. Gwoup la resevwa manje sa yo nan men World Central Kitchen, yon gwoup ki abitye ofri asistans lè gen yon kriz entènasyonal tankou siklòn oubyen tranblemanndetè. DC Dream Center a deja distribye plis pase 5000 pla depi pwogram nan te kòmanse 15 mas pase a. Kèk etidyan entènasyonal an Chin santi yo soulaje aprè otorite yo leve entèdiksyon pou moun chita lakay yo nan Wuhan. Men yo pa sispann eksprime enkyetid yo pou fanmi yo k ap viv nan youn nan 170 peyi kowonaviris la afekte. Lè kovid 19 la te kòmanse an Chin, plis pase 20 peyi te vin chache sitwayen yo ki t ap viv nan Wuhan. Men anpil etidyan etranje te swa chwazi rete an Chin oubyen yo pa t kapab pati kite Lachin. Plizyè peyi mande sitwayen yo pou kouvri figi yo an piblik pandan pandemi an. Ajans amerikèn nan, CDC, te mande popilasyon an mare figi yo oubyen bouche figi yo avèk twal pou anpeche viris la pa pwopaje. Nan Los Angeles, nan Kalifòni, Sonia Smith King, ki se yon koutiryè an menm tan yon enfimyè, itilize konesans li pou l fabrike mas pou popilasyon an. Mas la genyen ladan l yon elastik pou pase dèyè kou w. Li genyen yon ti fè ladan l pou w chita sou do nen w. Dimansyon an pèmèt ou ajiste l. Firaz Zane deklare moun pa abitye mete mas nan figi yo, donk gen posibilite pou w kontamine l si w pa lave men w. Espay, menm jan avèk Itali, ap etidye posibilite pou l soulaje restriksyon li mete an plas pou konbat pwopagasyon kowonaviris la nan moman kantite ka yo kòmanse diminye. Si responsab yo genyen an pa chanje, sitou pou pèsonn aje k ap viv nan mezon retrèt yo ki gen yon total 5,400 mezon retrèt pou 300 mil rezidan. Òganizasyon Mondyal Lasante mande popilasyon pou l kontinye swiv restriksyon yo, sa vle di respekte distans ki dwe separe yon moun avèk yon lòt, mete mask nan figi w pou evite pwopagasyon viris la. Pandanstan, isit Ozetazini, ebyen, gouvènman federal la avèk eta yo nan yon diskisyon kounye a pou konnen kiyès nan yo 2 a ki gen dwa deside ki jou, ki mwa e ki lè aktivite ekonomik yo ap rekòmanse. Depi Hyattsville nan eta Maryland, mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik. Mèsi Jean Robert Philippe. Nan lòt nouvèl, n ap pale de Etazini politik, Etazini eleksyon. Ansyen prezidan Barack Obama jodi a andose ofisyèlman ansyen vis prezidan n an palan de Joe Biden. E ansyen prezidan Barack Obama di ke enben eleksyon 2020 an se avni Lèzetazini ki pral an je e yo bezwen Joe Biden nan La Mezon Blanch. Fò n di ke prezidan, ansyen prezidan Barack Obama fè deklarasyon sa a, fè andosman sa a 24 è aprè senatè Vermont la Bernie Sanders li menm te anonse ofisyèlman nan jounen lendi 13 avril la ke li andose kandidati rival li, ansyen vis prezidan Joe Biden pou nominasyon pati demokrat la pou prezidansyèl 2020 yo. Mesye Sanders fè anons sa a kèk èdtan anvan responsab elektoral yo nan Wisconsin te deklare Misye Biden gayan eleksyon primè eta sa a, yon eleksyon ki te pwovoke, tankou nou sonje l, anpil pawòl anpil. Senatè Sanders di ansyen vis prezidan an, Nou fèt pou n fè jefò, Joe, pou n anpeche Trump pase 2 manda sou pouvwa e nou bezwen w nan La Mezon Blanch, Joe. Mwen pral fè tout sa ki nan pouvwa m pou m fè sa rive, Joe. E Joe Biden bò kote pa l reponn pou l di, Mwen vle di w mèsi pou sa. Andosman sa a se yon gwo zafè. Andosman w nan gen anpil enpòtans pou mwen. Yon gwo kokenn enpòtans pou mwen, deklarasyon ansyen vis prezidan Joe Biden. Kounye a, analis yo ap poze kesyon, analis politik yo ap poze kesyon, kiyès ke Joe Biden pral chwazi kòm kolistye, nou vle di kandida pou vis prezidan. Li te di ke kanmenm s on fi, men kapab gen sipriz, nou nan politik. Donk n ap swiv de trè prè pou ou sitiyasyon sa a, aktyalite elektoral la isit Ozetazini. E se la tou, mezanmi, n ap mete fen nan pwogram nan. Se te yon plezi, kòm dabitid, pou n te sèvi w. Mwen se Jacquelin Belizaire, sipò teknik Arthur Jean Pierre depi Silver Spring, epi Kavalye Pòlkam Jean Robert Philippe, li menm ki te nan Hyattsville, nan eta Maryland. Mèsi pou atansyon nou, mèsi pou fidelite nou. Nou p ap bliye remèsye Ronald César, chèf sèvis kreyòl Lavwadlamerik la. Donk, a demen pou yon lòt pwogram sou Lavwadlamerik, kote ke nou n ap wè aktyalite a. E pa bliye, nouvo ribrik la, moun ki gen moun pou yo ta pwopoze, yo mèt pwopoze, epi n ap travay sou li. Yon lòt fwa ankò, mwen se Jacques Belizaire. A demen.